Bonjou pèp ayisyen, bonjou moun Gonayiv, bonjou premye minis Ariel Henry. Ochan pou Gonayiv, premye janvye 2022, se dat 218 tyèm anivèsè endepandans peyi nou Ayiti ki pran nesans Gonayiv an 1804. Premye janvye 2022, se 53 zyèm jounen entènasyonal lapè Legliz katolik inisye an 1968. M ap lanse yon apèl patriyotik pou m mande otan pou Gonayiv, pitye pou Ayiti. Mwen di byen, yon apèl patriyotik, pa politik, paske si politik la divize nou, Patriyotik la dwe rasanble n. Apre tout sitiyasyon malouk nou viv pandan lane 2021 an, nou pa gen dwa kòmanse 2022 a nan lòbèy. Popilasyon an merite rale on souf. Twòp tansyon, twòp presyon, twòp flajelasyon. Nou soufri twòp an 2021. Polemik initil sou 7 fevriye, koudeta Lamayòt, pandemi kowona, boulvès kidnaping, kalvè Matisan, latèrè Kwadèboukè, imilyasyon aletranje, peripesi pwoblèm gaz, kalamite, move lavi, ensekirite, masak, asasina ti bebe, jounalis, militan, doktè, menm prezidan peyi a Jovenel Moïse. Tranblemanntè nan Sid, aksidan, eksplozyon kamyon gaz Okap. Nou bat chalbari dèyè 2021. Nou vle lapè an 2022. Premye janvye, jou mondyal lapè, pa dwe yon jounen latèrè ann Ayiti. M ap mande Premye Minis Ariel Henry, silvouplè, kanpe sou selebrasyon premye janvye 2022 a nan Gonayiv. Pa pran nan pwovokasyon. Evite peyi a yon lòt dram. Menm si pratik deblozay politik jou fèt nasyonal peyi a dwe sispann, men selebrasyon nan divizyon pa solisyon. Fè retrè pou lapè kòm doktè se pa erè, se grandè. Mèsi pou sajès ou. Peyi a bouke. Nou dwe sispann avili eritaj premye peyi nèg endepandan an. Nou dwe respekte sakrifis zansèt nou yo ki fè nou se premye pèp ki kase chenn esklavaj la. Pou Ayiti ak tout Ayisyen, sèl misyon se mobilizasyon viv ansanm, aji byen ansanm pou lavi miyò. Evans Paul Capé, 31 desanm 2021.